Ou wè ti videyo sa m pral fè a la, li ni pou fi ni pou gason. Si nou vle nou aplike l paske m pa ret avèk nou. Ou menm jèn gason, depi w wè w gen mennaj oubyen madanm ou, ou wè chak semèn se plede mete fo zong, mete vye fo cheve nan tèt li. Li pa janm rele w, mete w chita pale avè w pou l pale w de pwojè, demen si Dye vle pou w gade kòman lavi w kapab ye. M pap ba w manti frè m, fanm konsa pa ka fè madanm ou. Ou menm jèn fanm, depi w wè w gen mari w oubyen mennaj ou, ou wè l pa janm rele w. Nou pa tande m? Mezanmi gon bagay m pa ka konprann. Menm lè se gason m ye tou, men jan bagay la ye a konsa pou m di l. M vin remake nèg ki pap bay fanm lajan nan pran nèg jalou konsa non. Gade, kè brize yo kontan. Eske nou wè koze? Men kote lameri? Gade yon piyay! Sa leta di nan bagay sa mezanmi? Medam, sispann ak bagay sa ok tande, depi nou gen mari nou oubyen mennaj nou afè koze depi l gon lòt fanm deyò oh lap twonpe nou. Sa pa rele twonpe. Ann alèz ak tèt nou, pa bay tèt nou manti. Si tankou n Brezil la, nou pa ta renmen al konn Etazini?